Salut ankò, se Carl ki ansanm avèk nou. Videyo sa, n ap fè l pou nou eksplike yon bagay ki vrèman enpòtan e pou nou konsidere lè n ap trade, ki se time frame. Sa time frame lan ye, se jis yon kad de tan. E se jis yon, jan m di la, yon kad de tan, se yon istwa ke market la ap montre w. E se tankou yon foto ou al jwenn. E nan semèn nan, gen yon foto, pou yon jou, gen yon foto ki la, 4 èdtan, nan è de tan yo, gen yon foto market la montre, nan 30 minit, nan minit yo, 15 minit, 5 minit, 1 minit, menm yon segonn, gen yon foto ke market la prente. So, kijan li prente foto sa? Li prente foto yo pa bouji ke li fè. Ann di ke nou nan time frame semèn nan la, e nou kapab wè yon foto pou ke market la fè pou 2 semèn. E lè ou nan time frame semèn nan, chak grenn bouji reprezante yon semèn. Tankou bouji sa se yon semèn ki kòmanse, bouji sa poko fini, li ouvè la, ban m fè yon ti zoom pou nou. Bouji sa, semèn sa kòmanse la, ki se te, yè te dimanch 27, market la ouvè, non, jodi a 27. Bon, ok. Li ouvè la, e li ouvè la, market la ouvè toujou. Pou semèn nan, li ouvè toujou paske li poko fèmen. But market, e bouji sa li menm, li fèmen deja. So li te ouvè la, li te fè yon desann, epi li moute, li moute pi wo, apre sa li vin fèmen la. So semèn sa, bouji sa reprezante yon semèn. Bouji sa tou, li reprezante yon lòt semèn. E nou genyen l ki te ouvè la, li moute, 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 li vin fèmen la. So, e sa ke nou jwenn nan time frame sa, ki se imaj ke market la prente pou semèn nan. Si n ap desann nan jou, yon jou, sa se imaj ke li prente pou jou yo. Ankò, bouji sa reprezante yon jou, bouji sa reprezante yon jou, bouji sa reprezante yon jou. Tout, chak grenn bouji yo la reprezante yon jou nan time frame jou a. Nan 4 èdtan, nou desann nan 4 èdtan. Chak grenn bouji la yo reprezante 4 èdtan nan time frame 4 èdtan. Ann desann nan 30 minit. Menm bagay la, chak grenn bouji la yo reprezante 30 minit nan time frame 30 minit la. M kwè ke nou gen ide a, m pa menm bezwen desann pi ba pou m al di nan 1 minit, tèl bagay, tèl bagay. E menm bagay la. So, kounye a la, nou konnen ke chak grenn bouji reprezante lè ke li fè nan time frame lan. Li vrèman enpòtan pou nou konnen kijan ke pou nou itilize time frame yo ansanm avèk lòt pou nou kapab pran trade. Kijan ke nou itilize yo pou nou jwenn yon area ki enteresan pou nou chache yon support avèk rezistans. Anndan support avèk rezistans lan ke nou pral jwenn yon lòt bagay ke nou gen pou nou pale pi devan. But sa se nan advanced class la, nou pral pale de order block ki pral ban nou opòtinite pou nou antre nan market la. But order block la, se bagay ke nou pral pale nan advanced class la. E so, mwen eksplike nou tout, mwen eksplike nou sa pou m kapab di nou ke li enpòtan pou nou kapab konn kijan pou nou mete tout time frame sa yo ansanm pou nou kapab trade. E sa ke nou menm nan PSL nou aprann. Nou aprann nou, nou pral aprann nou. Ok, so, nan time frame sa, ou gen dwa wè nan time frame semèn nan, li ba w yon bagay, li montre w yon direksyon. Poutan, nan time frame jounen an, li pa gen menm direksyon an. Dèfwa yo gen menm direksyon, dèfwa yo pa gen menm direksyon. Se ou pral detèmine, e dapre sa. sa market la montre w, sikoloji e bouji yo, sa yo montre, ou pral jije ki direksyon ou prale ak ki direksyon ou pa prale. Ann pran pa egzanp la, nou genyen sa market la te fè, nou genyen market la monte, epi li desann. Ah, pardon. Nou genyen ke market la monte, li desann. Ah, come on. Pardon. Market la monte, li desann, epi li ap monte ankò. Se sa nou wè nan semèn nan. Poutan, si nou desann nan jounen an, nan time frame jou la, nou gen dwa pa jwenn menm bagay la. Nou gen dwa wè market la ap fè, li ap monte, n ap jwenn li ke li ap monte, but jan ke li ap monte a, l ap ban nou plis, l ap ban nou plis bagay ke nou ka analize, l ap ban nou plis candle oubyen plis estrikti ke nou kapab analize pou nou fè yon pi bon trade. Ann desann ladan, jan ke mwen te di nou lan, nou wè ke li ban nou plis estrikti ke nou kapab analize. La, nou jwenn ke market la, li, ann fè l yon lòt koulè. Fè l wouj. Epi sa ble. Nou genyen ke market la te, ann fè l ble. Ok. Nou genyen ke market la te monte, li desann, epi li monte, li desann, li monte, li desann, li monte, li desann, e li monte. So, e sa ke nou jwenn nan jou la, ki se menm mouvman, but li pa montre nou menm imaj, li pa bay menm imaj nan lòt time frame ki pi piti yo. E nou, yes, market la ap monte, menm jan ke nou te wè l ap monte nan semèn nan, nou wè l ap monte. Men nan jou la, nou genyen plis detay nan imaj ke li ban nou an, ke nou kapab jwenn, e lè nou ap pale de support avèk rezistans, n ap kapab jwenn yon support avèk rezistans la, ke nou kapab analize pou nou wè si se la ke market la ap vann oubyen si l ap kontinye monte toujou. E lè nou te rive la tou, nou te genyen yon support. Nou te genyen yon support la. E si ou se yon moun ki avanse deja, ou konn analize, ou ka desann nan time frame ki pi ba yo pou jwenn kote ke ou te kapab monte avèk market la. So, e se ide a sa, men nan 4 èdtan, nou jwenn plis imaj ke nou kapab analize toujou, pou nou kapab jwenn yon pi bon kote ke nou te kapab antre. Pa egzanp, nou te kapab antre nan zòn konsa la. But, ou pa konnen zòn sa yo, si ke ou pa konnen kijan pou mete tout time frame yo ansanm pou kapab fè yon bon analiz pou antre. Se la m ap kite video time frame lan, m pa vle fè l pi long, pou l pa, m vle fè l enteresan pou tout moun kapab swiv li nòmal san ke yo pa gen pwoblèm. E la m ap kite time frame lan, jis sonje ke time frame ki pi gwo yo bay direksyon. Time frame ki pi ba yo, n ap pral itilize yo pou nou analize yon kote pou nou antre nan market la. Se sa mwen, m ap kite l la, e mwen gen, m kwè Hubert ansanm avèk mwen sou link, sou call la, m pa konnen si l ap ajoute anyen, but sinon si l p ap ajoute, n ap kenbe, n ap kite videyo a la. Mèsi, Carl. M pa ajoute anyen. Sa w sot di yo, trè, trè, trè enpòtan. Bèl bagay. M ta swete tout moun swiv, kontinye ap etidye, kontinye ap tcheke Baby Pips. Si se yon debitan ou ye, si ou se yon pwofesyonèl oubyen si ou konn basic yo, ou bezwen konn plis, fè nou konnen nan PSL, ekri nou nan Telegram oubyen Instagram. Si w gen kesyon oubyen kòmantè oubyen rekòmandasyon, kontakte nou, epi tou n ap kontinye. Mèsi poutèt ou swiv nou. À la prochaine. Mèsi.